sa nan dezyèm pati, n ap kontinye pou dezyèm pati an. Mwen santi, mwen kapab di nou sa, e lajalouzi popilasyon ayisyèn lan, li sitèlman ale lwen, li sitèlman ale lwen, e menm yon bèl fanm ou genyen, nèg la gen pwoblèm, li rayi w pou sa. Se pa ou ki ta sipoze gen yon bèl fanm, se pa sesi, se lòt, bon, pakèt bagay. Men mwen menm pèsonèlman, sa ki fè m mal nan dosye a, peyi Dayiti te ka plis avanse, men se jalouzi an ki koz. E sa k m ba lòdrès pwoblèm, m vle, m ap replwaye tèm nan pou m di nou, premye tèm nan, premye pwen m ap trete a, pou peyi Dayiti chanje, m sipoze gen yon travay psichism ki fèt nan popilasyon ayisyèn nan. Se a di, yon travay psikoloji, kòmsi popilasyon ayisyèn nan bezwen yon terapi nasyonal ki pral kraze fòs e ki pral fè nou gen yon lòt mantalite. Yon prezidan kòmanse sa, lòt prezidan vini li di non m pap kòmanse sa, paske se misye ki te fè l, si m fini l yo pral di se misye ki te fè l, ebyen m ap fè yon lòt bagay, m ap kraze sa misye te fè a pou m fè yon lòt bagay. Vwala poukwa notre pays reste entak nan yon sèl pozisyon, n ap make pa sou plas, nou pa janm ka avanse. Nòmalman, fò m di nou sa, chak prezidan ki ta vini, ki ta di, ok, m pral konstwi lame a. Yon lòt prezidan vini, li di non. Yo di Jovenel te konstwi, e Martelly ki t ap konstwi lame a. Ebyen, si m vini m fè kontinite a, yo p ap, e pa mwen y ap bay glwa. M ap debalata, m ap kraze sa misye fè a, epi pou m al kòmanse yon lòt bagay. Waw, sitiyasyon nou osi grav. Sa m ap di la, pa gen, w ap wè, tout moun ki pral pataje sa m ap di yo, se son de zòm fòme, e nèg ki kwè nan sa ki bon, e nèg ki kwè nan la konesans, epi nèg ki kwè, ki aksepte sa m ap di yo, ki vle l konsa. Nou plis, m pa vle twò antisipe de sa m ap eksplike a. Kounye a la m pral di nou plis bagay ki koz kè m ap dechire, se ke l ap al difisil, ekstrèmeman difisil, si se pa Bondye nan syèl la ki pran kontwòl sitiyasyon sa a. Pou n gen yon travay, si se pa Bondye nan syèl la ki pran direksyon peyi Dayiti, la nou nan pwoblèm. Paske si Bondye pran peyi a, e nan yon ti kras moman, Bondye pral fè yon travay, e pral fè yon travay enkreyib, enkwayab. Si se Bondye ki pran peyi Dayiti, m pa ban nou manti, se sèl Bondye nan syèl la ki ka chanje pwoblèm mantal sa a ke pèp ayisyen genyen. Paske, mwen di nou sa, Bondye p ap kòmanse l, Bondye p ap pran peyi Dayiti avèk yon prezidan payen. Se premye pwen. Yon nèg ki pa kretyen, Bondye pa gen anyen, absoliman anyen l pral fè ansanm avè l. Paske Salomon di konsa, la crainte de l'Éternel, c'est le commencement de la sagesse. But anpil moun pa janm aksantye sou pati sa. Sa vle di, se krentif pou Bondye ki bay moun konesans. Sans la crainte de Dieu, pa gen konesans. Kisa yon nèg konnen si ou pa gen krentif pou Bondye? Ki konesans ke ou genyen? M ap gade pou m wè sitiyasyon politisyen an Ayiti, sa bay tèt chaje. E se yon fason jis pou montre w ke gen anpil bagay nou bezwen fè. Sa se yon tèm ki laj. M p ap rantre nan pati sa, m poko rive la. Men se jis pou montre nou posibilite pou travay psichism lan fè pou mantalite nou chanje a, se sèl Bondye nan syèl la k ka fè sa. Paske sa gentan anpire. Se Bondye sèlman k ka pran yon desizyon yon sèl kou, paske se Bondye ki fè lòm. Se li ki me, sa se mekanisyen de linivè, se a di, se li menm ki konnen kote pòt vwa nou chita nan kò nou. Se li k ale nan memwa, li ale nan bwat memwa tout pèp ayisyen epi l fè tak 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 tak, epi li ale nan bouton epi li di wè la, moun sa yo ki gen vye tan, vye konpòtman sa a, m ap chanje l. E sèl Bondye ki ka fè sa. Nou prale pou lòt bagay. Mesi anpil e n ap kontinye sou menm chanèl la, n ap sou menm lin nan pou nou kapab jwenn tout rès pati yo. Sa se premye pwen an, mwen pral vini sou e dezyèm pwen an se se sekirite anndan peyi a. M te pale premye pwen an ki se yon travay psichisme dans la population haïtienne, dezyèm pwen sekirite anndan peyi a. Sa a, rete swiv pou n jwenn li. Mèsi anpil.